Bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, sa kap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Malgre nou konnen sa kap fè aktyalite peyi a kounye a, se kowonaviris. Kòman sa ye nan peyi kote ke nou ye? Fè anpil, anpil, anpil pridans. Paske nou gentan konnen kòman sa ye deja. Pa bliye ou menm ki fèl deja mwen diw mèsi. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pase fè sa, pataje li, like, kite yon kòmantè pou mwen. Epi pou nou dim kòman ke nou ye nan peyi kote ke nou ap viv la, mwen ta renmen pran nouvèl chak grenn moun ki ap swiv videyo mwen an. Ok, kòman sa ye nan Brezil aktyèlman? Tout bagay fèmen, pa gen anyen ki ouvri sof ke makèt pou moun al achte. Men kòman yo resevwa w nan makèt? Depi nan pòt lan yo ba ou yon gan ou mete nan men ou epi pou al achte sa ou vle a. Pou famasi, yo resevwa 2 moun, si nou plizyè, w ap ret deyò, 2 ap rantre, epi rès yo ap ret deyò apre w ap rantre. Se konsa sa ye nan Brezil. Aktyèlman, gen anpil ka ki lopital, men nou pa konnen ki vrèman remèd ke yo genyen pou jan de ka sa yo. Ou menm kounye a ki gen yon grip oubyen k ap touse. Ou menm ki gen yon grip la aktyèlman w ap touse w ale lopital, yo senpleman m te ka di yo kontwole tansyon w epi yo mete sonn yo nan kote nan kò w epi apre sa yo di w ou pa gen anyen, ou pa gen kowona. Donk se konsa sa ye. Donk m pa konnen atravè sa yo fè a si vrèman yo detekte ke moun nan li genyen l. Bon m pa konnen. E anplis tou, y ap voye w al fè 14 jou lakay ou. Pa gen yon kote vrèman pou yo ta resevwa w, pou yo mete w, apre w fin pran swen sa yo, pou w pa kontamine moun k ap viv menm kote ansanm avèk ou. Yo voye w vin lakay ou. Yo pa bezwen konnen si moun nan kay la pa t genyen l, ke ou menm ou ka kontamine l, yo voye w vin lakay ou. Mwen menm mwen poze tèt mwen kesyon, mwen di si moun sa a genyen l, epi yo voye l vin fè 14 jou lakay li, ann serye. Moun ki nan kay sa, èske se pa tout moun sa yo ki ap genyen l tou? Tout ap genyen l, paske si yo di maladi a se yon maladi ki frekan, yon kadè lè ou ka ou te byen pwòp epi ou pa santi w byen. Epi sa w tande a, w al lopital, yo di w genyen l. Men si te gen yon kote pou yo te resevwa maladi sa yo, m panse ke li t ap yon ti jan pi mye, epi t ap evite plis ka. Paske li pa t ap vin nan kay la, li t ap rete nan yon kote jiskaske li, m pa ka di li bon non, paske vrèman yo poko jwenn yon vrèman remèd ki bon pou li, men yon fason ke ki yon ti jan nòmal. Lè sa moun nan te ka rantre lakay li, epi konsa moun nan kay la pa t ap pran l. Men si se konsa w nèk ale, yo nèk ba w ti remèd, yo ba w siwo, yo di w ale al fè 14 jou. Mwen menm m te ka di yo vin fè 14 jou, epi 15 jou a, yo vin pran mò a. Se sa m te ka di, yo vin pran mò a. Mwen menm m te ka di maladi sa se yon maladi ki vini an ka de yon imilyasyon pou moun k ap viv yo. E kòmsi maladi sa li vin mete w nan yon fason ou pa ka pale ansanm avèk zanmi w lan pre, ou pa ka ba l lanmen. Nan zafè kowona sa li gen kalite sou moun. Ankò nan deyò a vin voye sou mwen konsa. Sak pran la? Premye fwa wè cheke. Pa ka bo l. Li menm fè madanm pa ka wè mari l si l gen yon grip. Mari a tou pa ka wè madanm lan. Li yon jan ap kouri lwen l pou l pa pran maladi a. Afè maladi sa fè tout moun, tout moun pè tèt yo. Men mwen menm la m ka di kòm pou mwen, dèfwa lè m touche l m pè. mete l nan figi m paske yo di si w mete l nan figi w, ou ka kontamine, ou ka bagay. Men mwen menm mwen pè. Se rezon sa k fè m pè, men m pa pè pou maladi an ki nan peyi a. Paske nou toujou konnen chak ane toujou gen ka sa yo, nou toujou atann ke gen yon ka, men ou pa janm ka jwenn yon solisyon. Se kan maladi a kòmanse fè dega ou tande yo di w konsa ke sitwon te bon, dlo bouyi te bon, Manje anpil sèl te bon. Tout jan de bagay ou konnen ou te ka genyen lakay ou, se lè sa ou pral tande yo di w tout te bon pou maladi a. Men oparavan, lè yo te tande l te nan yon peyi, yo pa t janm konn kisa k te bon pou maladi a vrèman vre. Avèk maladi sa a, fè tout moun fè revelasyon, Fè tout moun bay yon kalite de tretman pou pran lakay ou ki pa menm yon vrèman solisyon. Rezon k fè m di li pa vrèman yon solisyon, m panse ke si moun sa fè yon revelasyon, se Bondye ki voye l, ki di l men sa pou l di tout pèp la. M panse si moun sa gentan di ke se Bondye ki voye m pou m fè l pase, pou di ke men tretman pou n pran pou nou evite avèk maladi a. Sa yo ke chak moun vini yo di men sa Bondye voye di avèk bagay sa li bay anpil pwoblèm. Gen anpil moun ki tris pou jan de maladi kowonaviris sa. Gen anpil moun ki tris. Nan zòn kote m ye nan Pozo Redondo, mwen tande gen ka ladan l ki grav anpil. Ki grav paske mwen ap swiv sa atravè Google e mwen ap swiv li atravè jounal. Donk gen ka nan Pozo Redondo kote ke mwen ap viv egzakteman. Men mwen menm mwen pran anpil prekosyon pou mwen pa atrape avèk jan de maladi sa. Ou menm tou fè menm bagay la, fè menm bagay la paske chak moun la ap goumen pou tèt yo. Moun pa wè moun nan moman kowona sa, moun pa wè moun, moun imilye moun, men se pa fòt moun nan. Se fòt maladi a, se jan l vini an ki fè moun imilye w. Men se pa anyen, depi w ap rantre kay moun nan kounye a l tou kanpe w devan, moun nan ba w lamen ou pa ka lonje men w pou w pran l, li di w non kowona. Mezanmi. Pito nou di ann asèpte Jezi pito. Le pli souvan chak lè maladi sa yo toujou vini ou toujou tande gen jèn k ap fèt. Men oparavan pa t janm gen jèn ki te konn fèt. Moun yo pa t janm konn ap rele Bondye. Men depi maladi sa yo rantre tout moun di w konsa, Ey madanm ou pa al priye, ou pa al fè jèn? O gen 3 jou jèn wi pou maladi a. Men oparavan m pa t janm tande, Sa bon pou nou wi, ann al fè 3 jou jèn pou n di Bondye mèsi paske sa bon. Pa janm gen sa. Men se lè gen yon ka nan peyi a, tout moun di ke yo pral priye. Kounye a la, se pa 3 jou jèn non pou n fè, e 6 jou jèn pou n fè paske chak lè gen yon bagay nan peyi a nou fè 3 jou. Kounye a sa se, mwen menm m pa resi konn kisa l ye kounye a. Paske nou wè kòman bagay la li ye kounye a, n ap fè 6 jou. Nou pap fè 3 jou ankò. Mezanmi, mezanmi, sa a li terib anpil anpil. Maladi ap antre nan peyi a, pil sou pil, ou pa konn kisa pou w fè. Ann serye Ayiti la kounye a kòmanse jwenn plizyè ka paske mwen aprann ke Aken gen yon moun ki gentan rantre avèk maladi sa a, men yo gentan kouri ansanm avèk li. Ann di ke maladi sa rantre Ayiti. Lè maladi sa rantre Ayiti, ou konn ki valè moun ki pral mouri sou konsyans maladi sa? Anpil moun pral mouri. Mwen menm m te ka mouri tou, yo di se kowona m gen tandiske m pa genyen l vre. Tandiske m pa genyen l. Nou konnen peyi nou kòman li ye deja. An nou priye, an nou veye, an nou youn veye sou lòt. Ann pa imilye moun nan akoz li nou nan yon sitiyasyon ke yo di moun pa ale kay moun, moun pa pran lamen avèk moun. Donk ou kapab wè ou menm la ou ka gen kowona, ou vini ou banm lamen, m pran l kòrèkteman m pa genyen l. Sa pral depan de Bondye mwen an. Sa pral depan de Bondye w la. Ou ka wè m genyen l mwen ba w la men ou pa genyen l. Ou pa genyen l. Paske se pa vrèman solisyon maladi a sa. Se pa lave men, ou te moun nan depi l parèt, se lave men ou, benyen, sesi, pa soti nan lari, se sa k pou fè w pa pran maladi a. Si pou te pran maladi a, pa gen anyen k ka fè w pa pran l. Men, konnen Bondye li menm, l ap veye tout sa k ap pase. Li gen kontwòl tout bagay. Li vle di maladi a pati l kounye a, pa gen yon moun ankò k ap genyen l. Li vle di ke pou maladi sa a fè ravaj nan peyi a epi pou yo ka wè ke li menm li la, l ap fè l. Ann pa sèvi Bondye se lè maladi nan peyi a. Ann pa sèvi Bondye se lè gen yon ka ki prezante nan peyi a pou nou di nou pral sèvi Bondye. Ann sèvi Bondye lè sa bon, lè sa pa bon. Ann sèvi l. Paske se li menm ki ka ogmante, se li ki ka diminye tou. An nou sèvi Bondye pa sèlman pou moman kowonaviris la. M swete ke moun ki ap sèvi Bondye, m swete ke moun ki ap rele pandan 3 jou sa, toujou kontinye rele jiskaske Jezi li menm li va retounen. Menm mwen poze tèt mwen kesyon, m di poukisa maladi sa se pa t sou yon pye bwa l t ale? Paske l pa gen san. Li pa gen san. Se sa k fè l pa sou pye bwa, se sou nou l vini. Bon mwen menm si m, gon yon zanmi ki di, si l te jwenn zam, li t ap tire kowona sa. Mwen menm se pa zam ankò. M ap chase l mwen menm avèk Som 91, li p ap rantre sou mwen. Gras a Dye, mwen p ap genyen l. Ou menm m ta swete w di sa tou avèk tout fèm konviksyon w, avèk tout ou menm epi kwè nan yon sèl moun ki ka fè w pa pran maladi sa se Bondye nan syèl la. Pa koute moun k ap fè w al fè tenten, k ap fè w al kouri, ale nan mache leve tout lay ki genyen, leve tout siwo k genyen. Valè maladi k jwenn solisyon, se pa sa k pa ka pa jwenn solisyon, l ap jwenn solisyon. Bagay sa fè tout moun ap dòmi yon je fèmen, yon je ouvè pou yo veye kowona. Nou pa bezwen veye l. Bondye gen kontwòl tout bagay. Li gen kontwòl sou lavi w, li gen kontwòl sou lavi m, li gen kontwòl sou chak grenn moun. Se Jezi Kris mwen p ap genyen. Ou menm di l avèk tout kè w. Pa di l pou di paske mwen di l. Men di l avèk tout kè w ke avèk Jezi Kris de Nazarèt ou p ap genyen l. Afè maladi sa fè tout moun konn ki remèd ki genyen, pwofèt sa bay yon remèd, lòt la bay youn, twazyèm nan bay youn, katriyèm nan bay youn, kounye a vant ou pa fini avèk yon pakèt remèd ki gen dwa pa itil anyen epi w gen kowona. Kisa pou n fè? Kisa pou n pran? Bondye voye tout moun sou tè a pote tretman pou kowonaviris. Tout moun. M oblije di se tout moun paske tout moun gen yon remèd diferan, tout moun gen yon bagay diferan ke Li pote, se Jezi k voye l pou l bay pèp la. Si w pa pataje l, malè avè w. Moun sa mouri sou konsyans ou, se sa yo toujou di. Dèfwa moun nan bwè tout tretmèd sa yo, tout tretman sa yo, dèfwa moun nan bwè yo. Men anyen pa mache pou li, twòp tretman, twòp bagay, sispann mezanmi. Se pa kan gen yon bagay nan peyi a pou nou pwofite bay tout jan de tretman sa yo. Dèfwa, pwofèt sa a ka vini l di se Jezi k voye l akoz li konnen fidèl li yo kwè nan li menm. Li ka menm di yo al bwè klowòks, bwè l pou l ka lave tout mikwòb sa yo ki anndan w lan. Epi sa w tande a, moun nan ale l bwè l vre wi. Paske se pwofèt li ki di l, li kwè nan pwofèt li, li kwè nan pawòl la. Li kwè nan sa pwofèt li a di a, men l pa kwè nan Bib la, ki sa Jezi di nan Bib la non, men l kwè nan pwofèt li a ki voye l al bwè klowòks pou l netwaye vant li, pou mikwòb sa yo pa rete anndan l. Lè l rive vrèman, li bwè l epi l dòmi, l mouri. Wi, se ou ki te kwè nan pwofèt ou, ou te kwè nan pawòl la, ou te kwè ladan l. Ou oblije pran tout sa k ka vini pou ou, ou oblije pran l. Wi, fò w pran l. Mezanmi, ka li grav anpil, anpil, anpil. M resi tande yon maladi ki fè tout moun pa konn ki kote pou yo met kò yo, ou pa ka monte machin al okenn kote, ou pa ka pran avyon al okenn kote, ou oblije chita nan kwen kote w ye a, sou kote bare, nan mitan menm rete, ou pa ka bouje, menm lè w ta tande gen yon kote pou w al pran yon ti repo, ou pa ka ale, akoz pa gen anyen ki fonksyone, ou pa ka al okenn kote. M resi tande yon maladi ki fè tout pòt tanp yo fèmen, moun pa ka reyini pou al legliz, pou al adore. Sa li grav anpil. Si Jezi vini pandan jou dimanch sa a, pòt tanp sa yo fèmen an, li p ap jwenn yon grenn moun ladan l, l ap jwenn tout moun chita, y ap panse de kowona. Li p ap jwenn yo chita y ap panse de li non, y ap panse de kowona. Ki bay tèt fè mal. Si w jwenn 2 moun ap pale, ou pa bezwen konn anyen, se kowona. Kounya la, yon fi la, gon nèg ki renmen w, ou pa vle l pale avè w, ou fè kòmsi w touse l ap l ale, wa wè l ankò. Men se pa nan moman ke w ap touse a. Tout moun. Ou jwenn yon chen la, ou fè kòmsi w touse, w estène, li pou l kouri. Li p ap rete pou ou non paske l konnen gon kowona ki ap fè aktyalite nan lemond antye. Sèl Bondye nan syèl la ki ka epanye w de tout jan de maladi sa yo. Priye, veye, fè anpil prekosyon, lave men nou jan ke yo di l la, m pa konnen si se lave men an, si se pwòp kounye a ki pral fè nou pa pran nan kowonaviris lan. Mezanmi, an nou fè tout sa ke yo di nou yo. Mèsi paske w te pran tan w pou w te tande mesaj sa a. Mèsi paske ou te abòne avèk mwen. E mèsi paske w pral fè sa kounye a. Mèsi pou ou menm ki toujou rete ap swiv mwen. Mwen swete ke Bondye beni w e l ap toujou beni w. Mwen ale. Orevwa. Babay.